Bonjou tout moun, byenvini sou chanèl Promo Plus la, nou vini avèk seri videyo de fòmasyon. Jan mwen te pwomèt nou, mwen ap pote 3 videyo pou nou sou YouTube Studio konplè. YouTube Studio a, se yon pati nan YouTube ki konplete tout sa ou kapab fè sou laptop ou. Yon pati ki konplete tout sa ou ka fè sou laptop ou jiska 70 pousan. Ok, nou pral aprann YouTube pou n konprann kisa ki YouTube Studio a. Premye sa nou ap fè, nou pral aprann kijan ou kapab monetize videyo ou yo nan YouTube Studio. Mezanmi, chak videyo nou lage, videyo yo p ap monetize otomatikman. Se nou menm ki pou al monetize videyo yo pou n kapab fè lajan sou yo. Yon fwa ke nou lage videyo a, nou mete videyo a sou YouTube, a la minit videyo a fin mete, n ap rantre nan YouTube Studio pou n kapab monetize l, pou n kapab pran komisyon nou ap pran. Rapid, ann rantre anndan YouTube Studio. Koz mwen pale de kijan w ap monetize videyo a, ou prale nan paramèt, ou prale nan videyo, ebyen se videyo yo tout depi nou wè li an vè, sa vle di yo monetize. Ebyen, ann monte, mwen te prepare yon ti videyo ki te pou nou, pou n kapab wè youn ki pa monetize. M sonje mwen te mete youn, m te dezaktive yon videyo pou nou espesyalman. Ban m ale. Non repètore, pou w kapab wè kijan pou fè l otomatikman. YouTube sanble remonetize videyo a pou mwen. Ok, sa pa grav. YouTube remonetize videyo a. Ok, mwen jwenn li. Otomatikman, ou rantre l, ou wè li ti sin dola. Ti sin dola, li pa vè. Kisa w ap fè? W ap klike nan bouton sa ki se modifye. Ebyen, w ap wè sin dola parèt sou kèlkeswa videyo ou apèn mete a, sin dola parèt, epi ou klike sou sin dola, l ap di monetize via des annonces. Mezanmi, silvouplè, menm lè videyo a pa vè, ou kapab toujou fè lajan sou li, men l pa monetize pa anons. Anons lan k ap ba w lajan, li p ap monetize pa anons. Lè w pa monetize pa anons, se apati de 1000 view ou ap fè 1 dola. Menm lè w wè l 1 dola 50, gon frè de dwàn ke y ap pran, gen taks peyi kote w ye a ap pran. Moun ki an Frans, swa yo peye yon 200 ewo pou chanèl yo chak ane, yon frè ke w konnen, sa di an Frans pou afè dwàn nan. Ebyen, ou klike sou la pou anons yo, mezanmi, sa se pou anons yo. Anons display òdinatè inikman. Sa vle di ke sou òdinatè li tou aktive, ou pa ka dezaktive pa l sou li, ou klike sou li, epi ou di l pou kapab pou òdinatè. An sipèstisyon, sa vle di ke sou computer, sou òdinatè, mezanmi, l ap mache sou computer, w ap jwenn piblisite sou kote, sou kote, w ap jwenn piblisite ki parèt nan ekran an, w ap jwenn piblisite otomatik lan ki la pou vini. Sa vle di w ap jwenn 3 tip de piblisite nan premye sa, ou ka fò toujou kwoche sa, sa vle di ke w ap jwenn yon piblisite pase sou kote ekri, w ap jwenn yon piblisite nan ekran anba videyo a ekri, e w ap jwenn yon piblisite videyo. Twazyèm videyo, dezaktivab. Se pou videyo a, si w vle dezaktive l, si w vle aktive l, sa se pou kite l. Twazyèm nan, anons videyo non dezaktivab. Mwen menm, mwen pran ni pou m videyo m yo, paske sa se pou tout aparèy nèt, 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 ki se sou telefòn oubyen ki se sou òdinatè, computer, l ap non dezaktivab. Oubyen, kisa k pase la a? Sa se piblisite avan la videyo. Mwen menm, mwen toujou kite l avan videyo. Sa se piblisite apre videyo. Si w vle kite l, ou ka kite l. Gon lòt ti bagay ankò. La, sa ki make coupure publicité, sa se sou laptop pou al fè li. Ebyen, yon fwa ke ou menm, ou fini, ou anrejistre. Ou anrejistre, sa ap pran yon ti tan. Ok, wè sin dola m, li pa ni vè ni jòn. Lè l jòn nan, sa vle di w ap fè yon ti lajan, men li pa anpil. Sa se te yon live li ye. M pa gen lajan sou live la, mezanmi. Yon lòt bagay, lè nou ale nan modifye a ankò, tout sa nou ka fè nan modifye a, si nou wè sin dola parèt jòn, ebyen eseye chanje tit lan, paske tit lan li menm, li ka fè ou menm ou pa parèt. monetize, li ka fè sin dola vè, sa pral depan de tit ou mete a, oubyen eseye chanje minyati w lan pou l kapab vin vè. Ou kapab mete tag yo, mezanmi, sa se tag mwen yo, menm lè se yon live, yo tou gen tag otomatik, se pou nou mete tag, sa se pou playlist lan, li ale nan challenge, se pou nou mete tag nan tout videyo nou yo nèt, nan YouTube Studio a, ou kapab mete tag, epi ou fè anrejistre, koz m anrejistre l pa gen anyen m chanje ladan, ou ka chanje tit lan, sa se tit videyo a, kèlkeswa w antre nan yon videyo ou ka chanje tit lan, sa se subscription yo, byenvini nan fanmi Promo Plus la, se sa, nou kapab gade la, lè m fin ale, sonje men videyo men ni, Si m fè l konsa, apre kèlke minit, ou wè, li aktive, sa vle di ke videyo m li monetize. Mezanmi, pou rapid, pou tout videyo, si n antre nan videyo, mezanmi, pou m repran pou nou, sa se videyo m lan, m klike sou videyo m lan, li monetize, sa se dènye videyo mwen mete a. Pa bliye, se apre 3 jou, apre kantite kòb ou fè sou videyo a. Sa ka rive la apre 2 jou, men otomatikman se apre 3 jou w ap jwenn kantite kòb ou fè sou videyo a pou anons yo. Ou ale nan modifye, ou ale nan piblisite pou ka mete piblisite sou videyo a, epi tou pou fè anrejistre, ebyen se konsa pou anrejistre tit yo, pou anrejistre tout sa ke ou kapab fè, e nan menm sa tou si w vle pou mete minyati an, pou moun ki bezwen minyati, ou ka ale la pou chanje minyati videyo a, si se sou telefòn ou pral pran l, ou ale la pou al pran sa w ap fè a nan videyo a pou mete minyati lan. M eseye tout moun konprann, mèsi tout moun ki t ap swiv seri videyo sa. Sa se premye seri videyo sou kijan ou kapab monetize videyo yo sou telefòn nou. Sonje ke Promo Plus di nou videyo yo pa monetize otomatikman, men videyo ou te fè avan ou monetize a, y ap monetize otomatikman. Sa ka rive live yo tou monetize, men videyo pa monetize. Sa se premye seri videyo Promo Plus. N ap jwenn dezyèm seri an pou n pa fè yo twò long. Mèsi, bye. N ap tounen pou dezyèm seri videyo.